Yo, tonnè, m pa ka fè anyen anndan kay isit la, pitit sa. Ah, pitit sa anmède m, anmède m, anmède m, santi m fatige. Li p ap chita, li p ap kouche, li p ap fè anyen. Chita anmède, men li, kounye a m tounen yon vye granmoun anndan kay sa la. Yon vye kote, men li, men koulè kay m ap viv, m pa ka manje, m pa ka bwè, tout jounen yon timoun nan men w, yon timoun nan men w. M pran sa menm, menm mwen, m pa menm konnen papa l. Menm mwen m te pran sa konsa, m pa menm konnen papa l. Kounye a mwen m ap chita m ap pase mizè konsa. Men koulè m, m te byen pwòp, m te gen ti mwayen m, kounye a li men kote m vin ak men koulè kay m ap dòmi. M konn sa m ap fè wi. M konn sa m pral fè. M pral pran l la, m al lage l nan kwen lari a, nan yon raje kote m jwenn nan. Sa ki vle ya pran l. Ma gentan, ma gon lòt pitit. M pa pral rode ak timoun. M ap anmède tèt mwen menm. Jete l. Mete w la. Sa k bezwen w la pran. Fatige. Bezwen nan la pran. Mwen yo pale anpil. M bezwen jere vi m, on jèn moun. Mwen pale anpil nan hòt ak timoun. Oh. Sa se vwa timoun k ap kriye la? Woy, men pitit ap kriye. Ti Linèt! Se kiyès? Tayino! Oh, oh manman. Ok. Oh, Tchayno, kòman w ye la? Apèn m pa nan chita non. Mwen m pa gen chèz, sèl de grenn chèz sa m gen. M pa gen chèz. Kòman pitit la ye? Ki pitit sa? Pitit ou a. Kisa? Pitit ou a. Mwen la Tchayno pa wè koulè m, ou pa wè eta m, ou mande m kòman pitit ye. M jete bagay sa pitit. M jete l. Ti Linèt! Sa w gen? On sèl timoun ou gen Ti Linèt ou pran l ou jete l? Oh Bondye! Oh Bondye papa! Bon, pitit mwen pa mwen ki te pouse l, m pase ak mizè, m santi m pa ka soufri ankò, m jete l kounye a w ap vin ouvri w ap rele yo Bondye papa. Ou ki te pouse l? Ti Linèt! On sèl timoun ok, ok, ok yo pa ka okipe yo kouman? Ou pa wè sa m di w? Ou pa wè koulè m? Menm rad m pa ka mete, men koulè kote m ap viv. Men pou parèt la, yon moun parèt la, grenn chèz sa m gen se li pou chita, m jete l. Men Ti Linèt, men Ti Linèt, ou te ka pran timoun nan, w al avè l nan lari, menm charite ou te ka mande Ti Linèt, yo te ka charite w, ou te ka okipe timoun nan. Gen moun k ap chèche timoun yo pa jwenn li. Gen moun k ap chèche timoun nan pye sen, lakay bòkò, nan legliz, yo pa ka janm ka jwenn yon timoun, pou Bondye fè w kado timoun yo pa ka janm ka jwenn. Epi ou menm ki gen chans, yo fè w kado youn, epi kounye a pou okipe yo pa ka okipe la pou pran jete timoun. Ki krim sa mezanmi, ki krim sa? Mwen menm ki te pouse l, m a fè yon lòt, lè bagay yo bon pou mwen, m a fè yon lòt. Gade. E si kounye a ou rive lè pou bezwen lòt la ou pa ka jwenn lòt la, kisa k ap pase kounye a? Ou konn sa k pase? Ou konn sa k pase? Pa antre nan vi prive m. Fè m ba w devan pòt mwen. Ti Linèt. Ti Linèt, si pou pou Ti Linèt w ap wè wi. On sèl ti grenn timoun nan Bondye ba w, si pou pou w ap wè wi. Sa m pa la? Kon sa ou pa, ou sanse ouvri gagann ou byen gran la. Kòm se ou m te vin wè la m te mande w pou timoun nan, pa yon pwoblèm m ale, si bon pou ou ap wè l. Sou moun. Mesye a vin pale tankou son bagay. A li menm ou pa konn konbyen fanm i bay gwòs deja i fè yo jete l eklere sou moun bann. Se pa menm nou menm nan. Bon m gon pitit menm papa l m pa konnen menm. Tout fanm kriminèl mezanmi se Ti Nènèt. Lè tout fanm kriminèl se Ti Nènèt. On sèl ti pitit ke genyen, paske l pa ka okipe, li pran jete. Ha, mesye, gen fanm ki engra. Yo, yo, Chinese, ok, sa gen, sa gen. Ah, monchè. Bon bagay yo ye. Bon, bon, ti patnè. Sa k pase? Kot Ti Nènèt soti la? Kot Ti Nènèt la anwo a. Lè m di w m sezi, m sezi. Sa k genyen menm? On sèl ti pitit Ti Nènèt gen, paske l pa ka okipe, li foute jete. Jete pitit la? Bon timoun nan gentan fèt, poukisa l jete ankò Ti Nènèt? Monchè, Ti Nènèt, m ka di sa Ti Nènèt on kriminèl, Ti Nènèt, on kriminèl. Paske pa gen sèl timoun, menm si ou pa gen pou bay, menm si charite mande avè l, lòt moun avè l ap ede w, lòt gwo ap ede w, men ou pa ka pran pou jete, ou pa konn timoun sa. Kisa l t ap ye pou demen? Pou pran pou jete? Yo, gen moun ki bezwen, k ap priye Bondye, k ap mande nan pye asen, ap bezwen timoun, yo pa ka jwenn li, wi. E m di w, lè yon moun gon timoun, timoun sa pa konn kisa l ap ye pou demen. Bon, kisa timoun nan ka fè pou demen? Kisa timoun nan fè pou demen? Pou pran l pou jete l, pou la tèt e okipe, ou pa ka okipe l. Mwen te anba kot m soti la, lè m di w m sezi, sa Ti Nènèt fè m sezi, sa Ti Nènèt fè a. Ka tris, ka tris, wi. Ebyen mwen m pa rete non. Mwen te anba papa ti patnè. M ale. M ale tou. Paske bagay sa yo fè m tris anpil anpil ou konnen tris. Ou kriminèl Ti Nènèt. Kriminèl ou konnen. Depi piti m leve m wè m ansanm avèk papa. Li pa janm vle prezante m manman m. Chak lè m mande l kot manman m, li di n a gentan pale de sa. E mwen m vle rekonèt manman m, m leve avè l, men kounye a m gen 13 an m pa janm ka konn kiyès ki manman m ak kiyès ki pa manman m. Men sa m fè la, m gen ap rele papa m, m ap eseye pale avè l de sa ankò bon. Papa! Papa! Ey, di men pitit mwen. Vin kote m silvouplè. M gon bagay m te vle di w paske chak lè m pale w de sa ou fache ou di w ale kote m ale. Sa m bezwen konnen paske depi lè m piti m wè m leve ansanm avè w. M pa gen manman. M jis vle w te di m kiyès ki manman m. Bon, pitit mwen, jodi a m ba w verite a. Paske vrèman vre, ou mande m de pawòl sa a. M santi ke mwen pawòl sa twòp. E m pa ka di w kiyès ki manman w ti. Ou pa papa m? Ou papa m? M ap di w tout pawòl yo. Se yon jou, m ap soti nan travay. Men pandan ke m ap pase bò yon wout, m tande yon timoun ap kriye, ap kriye, ap kriye. Lè m gade, m chèche, m chèche, mwen jwenn yon kote yo jete yon traje nan yon kivèt. E m tou pran m vin avè l lakay la, epi o nan mwayen sa w ke w ye a. Mwen pou mwen ka di w, m pa dakò, men kòm se mwen ki paske se avè m ou ye, E ou pa pran okipe w, pa pran sa pou okenn pwoblèm. Ou konprann? Ou pa konn manman m ditou ditou? Non, m pa konn manman w, ni fanmi w m pa konn. M pran w, m mete l avè m, m pa gen timoun, se nou menm ki la. Ou konprann? E depi lè m bebe m leve nan men w? Wi. Ou rive nan nivo sa w ye la. Ok. Ou konprann? Leve, wi. Mwen leve, li pa konn manman.